di an. Boul langyèt manman w. Mouda santi. Tout chawony gen foli fè emisyon. E Shelo Cazeau, ou pa wè lè Shelo Cazeau ap fè emisyon? Ou pa wè lè Shelo Cazeau te konn pran atis, pran tiktokè met nan live li konbyen mil moun k ap gade? Enpi tou l fè bagay li trè pwofesyonèl. Kounye a vye bagay sal sa la, tou santi fò. Depi sou figi l avèk on pil raje nan figi l pa menm fèt menm. Premye jenn gason m wè ki kite on pil raje nan figi l, li pa menm byen penyen yo, li pa menm byen bwose yo menm. Kounye a w gen pou wè bab li tou santi kaka nan fè zonyon. Ka dlo kaka, ji kaka rete nan bab li. Kounye a vye chawony sa m wè k t ap fè emisyon an la. Se yon emisyon w t ap fè la? A vin site non m nan emisyon nou. Sa k pase nou menm? Se limyè a nou bezwen klere sou nou toujou? Paske m pran Bouske m mete l nan Lig dè Chanpyon, m wè n ap fè anpil pale anpil. Anben fè Bouske pa vin nan Lig dè Chanpyon si nou gen grenn nan mouda nou. Si se nou menm ki BTK a, k ap vin sipòte Bouske, ki apwouve pou Bouske al nan Lig dè Chanpyon, pou Bouske pran yon lòt wout ki pi bon pou li, pou Bouske al nan les grands levels, fè l pa vin nan Lig dè Chanpyon, mwen di nou sa. Maintenant, c'est la moment de Ligue des Champions. Kite m enjoy moman m. Bann chawony. Kite m an repo m. Nou la n ap ti grenn mwen, n ap ti grenn mwen, n ap ti grenn mwen. Se nan emisyon m pa ta ale tou. M al esplike sa k t ap pase nan Titan. Nou vle m al pale sa k ap pase nan Titan? Bòs mwen Stanley vòlè, bòs mwen l al bay pawòl, bòs mwen l toujou ta moute anlè al fè reklam, e pa m kite yo pou ou, epi tou pa fè yo fè it. Bòs mwen w pase anlè, ou pa menm konn sa k ap pase, w kouri pase anlè w al pase mizik, mizik Boukman nan, kay la kraze, bagay sa yo, oh, m ap ba w manje, m ap ba w bwè, epi w ap kraze kay la. Ou bezwen m al nan emisyon tou Stanley? Si w bezwen m al nan emisyon, fè m konnen. Ou wè jwèt sa Stanley, si w panse m pa ka jwe l ansanm avè w, ou nan pi gwo erè. Mwen jis tanpere m. Men si w panse w ap fè kou entèlektyèl, mwen se moun lari m ye, m tou di nou sa. Se moun lari m ye cheri. M pa pale fransè, m pa konn je suis, m pa konn tu es, m pa konn il est, m pa konn kiyè. Tande sa m di nou? Se moun lari m ye. M pa konn ni je suis, ni tu es, ni il est, ni kiyè. M pa konn anyen. Sa vle di jwèt n ap jwe a m ka jwe l avè nou. Chak moun ki vin a yon bòs sa w nan inbox yo. M wè w t ap moutre bòzòk nan inbox bòs ou nan valè bòs moun ou nan inbox. On lè la JPDX pa t ap jwe pou ou e rete w rete w rale telefòn ou di chèf, chèf, ban m ki pinisyon pou m bay. Mon ga pitit gason m ouvè kò kale kò w. Ban m retire kaj la, ban m retire prizonye a dèyè m nan la pou nou ka wè pwodui mon ga yo nan tèt mwen an. Prizonye boul langyèt manman w soti devan kamera m nan. Djo Katèl, boul langyèt manman chawony! Soti devan kamera m di w Djo Katèl! M ap fè pwomosyon vin kanpe devan kamera m. Soti devan kamera m di w! Wè jan prizonye a frekan, wè prizonye a pa vanse sou mwen timoun. Nou wè prizonye. Boul langyèt manman chawony! Soti devan kamera m nan! M ap fè reklam chawony lan rete devan kamera a. Nou wè jan yon prizonye frekan? Mèsi pitit gason m Monga. Mezanmi timoun men bagay Monga yo nan tèt mwen an la. Men yo anlè a. Kounya la timoun, e rete w rete, chèf ban m ki pinisyon pou m fè. Sa vle di w te gentan nan inbox mesye a. Pè Masèl vin la a yon ti bòs a Magdaline masaj. E rete w rete w vòlè l. Chak jou al pran masaj. Mwen menm valè sa w fè la avèk medam yo. M pa janm pale, m ret an silans. M ap gade, paske m konnen mwen menm Mendel tou limen. Sa m ap fè a pa gen moun ki ka fè l. Ou ka al eseye fè sa w bezwen fè. Ou p ap ka fè sa m ap fè a. Trust me, ou p ap kapab. Pase nan challenge la pandan m ap bwè yon ti malta alèt. M p ap fè move san, m p ap fè kòlè. M ap bwè pou gòj mwen pa sèch. Yon ti malta alèt m ap bwè la. Epi tou, pou m pale avè nou san kè sote. Djo Katèl boul langyèt! Manman chawony! Nan mouda nou semèn nan la. Vye prizonye chawony. Vye prizonye kalanbè. Vye prizonye mouda santi. Rete la mouda santi. Rete la kaka. La mwen k te voye al nan prizon. Fout rete la chawony. Pa gen kenn maji m pral fè m mete w deyò. Rete la. Boulangyèt manman w. Wi timoun. Kounya la. Stanley se mache nan emisyon ap pale de mwen. E si m deside fè menm bagay la tou? Nou pral di m masisi sa mechan, masisi sa pa konn moun, masisi sa trèt, masisi a ipokrit. M pap fè menm jan avè nou. Paske m pa gen kenn moun k ap fè emisyon m pral bay vizibilite. Vizibilite m koute chè. M pa gen kenn moun k ap fè emisyon m pral bay, m pral bay spotlight. Pandan n ap joure a la, valè sibi mon gars sibi de nou. M ap gade Maken k ap fè live yè, k ap chèche yon spotlight. Maken ap jwe viktim. Maken anvi vin pale avè m, Maken ap pase sou kote. Maken loray kraze m. Ou wè wout ou bezwen fè avè m nan, fè l byen pou m pran w a grap. Paske w wè mwen menm mwen konn tout ti gouyad pwason anba lanmè. Ou wè kote w bezwen rive a Maken, rive dwat, m ap tann ou. Rive dwat, m ap tann ou. Kote w bezwen rive a, rive dwat. Paske m konn sa w genyen an byen. M konnen la ou gen yon pwoblèm paske m vin nan Lig dè Chanpyon an la pou de kalite bòs. E ou k pou vin pale l sou rezo a, m p ap okipe, m p ap janm pale de sa. Paske mwen di w sa, mwen menm lè w wè m te yon kote, lè w wè m fin li liv la, mwen rete nan wòl mwen, m rete nan limit mwen, m kontinye ap viv. Paske mwen menm, ke gen kado! Ke pa gen kado! Tati Mendel fè kare mennen! E nou wè l anba zye nou an. Nou panse paske m te pèdi 3 medam yo, lavi m t ap fini, m pa t ap egziste ankò sou rezo a. E bon zen! Ke gen kado! Ke pa gen kado! Tati Mendel fè kara fè it! Se mwen k di nou sa, Mendel tou limen ki di nou sa. Epi tou rele Klekou. Ke gen kado, ke pa gen kado. Nou ta wè m espire. Nou ta wè pèp la pa pale de mwen. Nou ta wè pèp la pa pale de Tati. Nou ta wè pèp la pa poste m. Instagram, YouTube, Facebook pa ta poste m. Se mwen k Mendel tou limen an. Nou konn kontra m sou rezo a. Depi sou Facebook mwen pran kontra m wi pou 30 an. Konbyen tan m gen nan 30 an la? 8 an m gen sèlman wi. 6 an ou 8 an m pa sonje. Si w wè nou ka al achte kontra sa nan men ougan k te ban mwen l lan, n ap fè m disparèt sou rezo a. Men depi w wè nou pa ka al achte kontra sa, depi sou Facebook mwen pran kontra m. Nya e ta m wè nou la nou panse nou ka vin pale ansanm avè mwen. Jan m wè nou la nou panse nou ka vin pale avè m pou yon prizonye mete devan vin pale avè m. Ou wè poutèt sa nou fè a la, bon m pral make sure m pral rele Bouske aprè sa la pou Bouske kite Titan jodi a oubyen demen si Dye ve. Jodi ki jou timoun? Jodi ki jou? Jodi a ki jou? Nan semèn nan la pou l kite. Paske m ap make sure konn Bouske li menm li pa renmen zen, m ap make sure li fè l kòmsadwa. Jodi jedi, vandredi, samdi. Bon kòm Titan pa jwe dimanch, m ap fè l kite l samdi oubyen vandredi oubyen jedi. M ap fè l kite l kòmsadwa. Kounye a m ap tann nou menm pou Bouske kite Titan nòmal, tankou moun, san ke li pa derespekte nou kounye a pou m wè nou menm ki pral vin joure l. Woy, lè sa m ap pran raj sou TikTok. M ap pran raj sou TikTok. M ap tranble koko. Ou wè prizonye ak dèyè m nan la, m ap pran prizonye a, m ap sekwe l! M ap sekwe Jokatèl! M ap sekwe l! Jokatèl, m ap sekwe w! M ap sekwe w pandan w nan prizon an. Mwen k di w sa. M ap sekwe Jokatèl nan prizon an. Ou wè men chawony lan. Men l anndan prizon an la. Pa si nou wè l. Men ni. Nou wè li? Nou wè l anndan prizon an? La w ap rete nan kaj a chawony. Gyèt manman w. Kote w prale? La w ap rete. Prizonye. La w ap rete. Chawony santi. La w ap rete w p ap fon pa. Mete w deyò. Boul langyèt manman w. Mete w deyò. Deyò ki bò? Langyèt manman w. Men chawony la ap di m mete l deyò. Deyò ki bò m pral mete prizonye a la? Gad jan prizonye Titan an frekan. Gen moun nan pòt la? Gad jan prizonye frekan mete l deyò. E pou granmesi m achte kaj sa mete w. Pèp la genlè pa byen wè prizonye a. Ban m fè nou wè l pi byen. Ban m fè nou wè prizonye a pi byen, timoun. Tande mete l deyò. Gyèt manman w! W anndan yon kaj. W anndan yon kaj. Ou wè m anndan kaj menm jan ansanm avè w. Ou pa wè m lib? Ou ka al nan lari kaka. Ou ka al pran solèy. Pa ranse ansanm avè m tande mouda santi. M tande mete l deyò. A kisa m pral mete l deyò a la a? On prizonye w anndan prizon mete w. Boulangyèt manman w! Boulangyèt manman w kaka! Boulangyèt manman w djòkatèl! Kote m pral mete w deyò a la a? Rete la ban mwen! Kiyès ki pral fout ou deyò a la a? Kote w al vòlè? Boulangyèt manman w ret anndan kaj ou chawony! Tande mete l deyò! Deyò kibò? Kibò m pral met prizonye a deyò la a? Kibò m pral mete l deyò? Kibò? Ban m fè pèp la byen wè w. Men, men chawony lan pèp la. Men mouda santi an, m vle mete l deyò. Men mwen, mete w deyò kibò? La w ap rete. Ban m fèmen w pi byen. Chawony lan manke soti wi timoun. Men sa pa t fèmen, men kaka. Men chawony lan manke soti. Men mouda pouri a manke soti. O o. Men djokatèl manke soti wi. O non l p ap soti. M te mete l deyò. Ki bò m pral mete w deyò a la? W ap rete la. Se yon chen w ye, se yon ti toutous ou, yon ti bèt. Tande avan m ap pale. Ranje figi w. Ranje figi w chawony. Se yon ti chen w ye, yon ti bèt ou ye. E sa k fè w anndan yon kaj. Ou pa konn lè l jou, ou pa konn lè l nannuit. E sa k fè kote yo mete w la, la men twalèt ou la. Lè prizonye parèy ou yo fin kaka, pou w pase pou w manje kaka. E sa k fè lè w ap jwe nan ti tan, w se prizonye ti tan. Lè w ap jwe nan ti tan w gen aksyon w ap fè, se nan douch la ki gen ti rad sal ki koke anlè. Tout pèp la wè l, boul langyèt manman w. M pa gen deyò m pral mete w, w ap rete la anndan prizon, chawony. Boul langyèt manman w djokatèl. Se yon prizonye w ye, se anndan kaj ou ye. Pa ranse ansanm avè m. Ki gen yon vi lib. Pa ranse ansanm avè m. Tande sa m di w?